Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè n ap gen pou n tonbe sou videyo a. On gran mèsi avèk tout abòne m yo ki toujou like, pataje epi kite yon ti kòmantè. Zen nou pral brase jodi a se zen k ap fè aktyalite ke Blondedy Ferdinand avèk manman l, ke manman l gen pou l moute nan yon entèvyou avèk Elmilio. E kote n ap gade ke Sankanpirè te fè yon post, li di ke w ap montre nègès ou yo ke ou pa chè, ou fini, men w ap rele moun yo depi yè. Yo ateri pou w ap kriye, se kounye w konnen ou gen manman. Humm. Tankou ke nou ka wè ke Blondedy pa t janm kyè pou l te pale avèk manman l, men kou li tande ke manman l prale nan yon entèvyou, se lè sa tèt li cho, l ap voye moun kote manman an, li vle pou manman pa moute, men manman an di, vle pa wè, l ap moute pou l al bay entèvyou. E bagay sa bay Blondedy Ferdinand anpil, e anpil moun sou entènèt la ap pale de sa, e menm enkyè pou Blondedy paske nou konnen ke Blondedy te fèk fè yon ti bebe. E Sankan pa t kyè toujou, li te kontinye ap poste. Lòt post la li te ekri a, li di, Ala fanm manipilatris, ou fè pitit ex ou pa janm pale ak li, yo elmi tout moun, kounya wap di grann nan rele yo, non se Denise ki grann sonje. E ke nou konnen Denise lan se yon manbo sou Facebook la ki rele tèt li Manbo Similòm, e se avèl Blondedy Ferdinand toujou kanpe, li te pa menm vle kanpe avèk manman paske gèlè manbo sa konn bal kèk monnen e jounen jodi a li fè timoun yo pa pale avèk manman paske manman te konn salye Flo Nation yo avèk tout lòt moun ki ènmi Blondedy. E Sankan ankò te fè lòt post. Li te di, veye granmoun kanala konn yo pa kite l jwenn manman li, l ap vin fè machwè l di devan epav li yo, pran pòz se manti, demen samdi an rèd rèd. Paske manman gen pou l vin nan radyo li a, an nou ka di nan paj li, pou l al ba l yon entèvyou e Blondedy pa vle. E li te rete toujou, li fè konnen ke Antoulèka, Chankan ak Cheloulou ak Jezi t ap tande tout bagay ke manman Blondedy t ap pale avèk Sankan nan telefòn. E nou gen enpresyon ke bagay sa bay Blondedy Ferdinand anpil pwoblèm. E Sankan te rive on fò lòt pos ankò, li di woy, pa vin chante bay manmi Carole. Anmwey, tonbe dyab, dat sa kote w te ye? Kòm gason adye ki koze sa nou serye te kwè se pou ti bebe nou fè chante e Sankan ap pale avèk ti pèfèk li fè konnen ke se pa pou ti bebe yo fè chante a vre gèlè se pou manmi Carole mezanmi koze yo anpil bagay yo rèd sou entènèt la. E li menm fè yon lòt post ankò, li fè, Hey Queen, granmoun echwe, sispann rele la famille Olivier, pa vin kriye pran pòz ou li twò ta, ou te sipoze di moun ou yo pou yo stop. E gèlè se kounya Blondedy Ferdinand ap rele fanmi, ap rele zanmi, li wè bagay yo mal. E nou kwè Olivier sa se mesye sa li te di ke li gen 17 kay, ke se mesye sa ki se yon moun ki konn, te ka di l an kreyòl, ki konn vann kay, se avè l li te konn pran pa. E Sankan te toujou pede lage post sou paj li a, epi se post sa Blondedy konn ap swiv ki fè tèt li cho anpil. Mezanmi, nou konnen se jodi a, manman Blondedy Ferdinand gen pou l vini nan Sankan sou Facebook, e sa fè tèt Blondedy Ferdinand avèk D-Perfect cho. E li menm arive fè konnen abite kay bèlmè ou abite kay matlòt sò pito. So, nou konnen se avèk Blondedy Ferdinand l ap pale, l ap voye. toya sou li. Mezanmi, koze yo anpil. N ap di nou mèsi a tout moun ki te pran tan yo, pran san yo pou te gade videyo jiska lafen. Nou konnen san nou menm pa gen Madeline News.